Bonjour, bonsoir tout moun, nou sou Pak Pluriel d'actualité, se bilten enfòmasyon sa ki rantre lakay ou 21 janvye 2021 sa, medam, mesye, jou jedi sa, nou kontan pou nou rantre lakay ou. Men enfòmasyon ke nou menm nou pote pou ou, Nenel Cassy, ex sénateur de la République la, li menm, li dèyè bawo, yo arete mesye a jounen jodi a. E lòt kote, genyen dosye kidnapin nan k pa janm sispann avanse a gran pa k ap pran chè nan peyi sa a. Sepandan, lè Pòdepezyen, Pòdepezyèn, yo menm jiskisi, yo ap ret tann kanaval la avèk de bra ouvè, yo menm fòme komite yo. Pi lwen toujou, èks senatè la Repiblik la, mesye Youri Latortue, e san oubliye donk Edmond Supplice, ki yo menm k ap mande liberasyon mesye Nenel Cassy. Rete konekte, ou sou Pak Pluriel d'actualité, n ap vini avèk enfòmasyon yo an detay. Mesdames, messieurs de Rechef, après la pause, n'oubliez pas que vous êtes sur Pak Pluriel d'actualité. Vous suivez l'un des bulletins d'information qui passe ici sur, donc, Pak Pluriel d'actualité. Men kòman ke li menm li avèk enfòmasyon yo an detay, medam, mesye, Nenel Cassy, ex-sénateur depatman Nip lan, oubyen nan vil Miragwàn, ta jwenn arestasyon ni jounen jodi, jedi 21 janvye 2021 an, bò kote anpil sipòtè de Nenel Cassy, yo ta fè konnen ke Nenel Cassy se kidnape ke yo kidnape li. Nou pral envite w pou swiv sa. E pa bliye ankò, ti bout mèt André Michel ta fè konnen ke mesye Nenel Cassy li menm li arete, se avèk yon deklarasyon ke mesye ki li menm pote non prezidan Jovenel Moïse te fè, ki te fè 20 janvye an la. Jovenel Moïse te anonse ke, ebyen, depi se moun nan ki genyen kòb k ap gaspiye, l ap mete w yon kote pou w depanse kòb ou. E depi dèyè w ap grate w, l ap mete w nan yon pozisyon pou ke ou menm ou ka grate dèyè w. Sa koze arestasyon mesye Nenel Cassy. Nenel Cassy nan mikwo laprès ki di ke li menm li kwè l ap batay sèlman avèk tèt li. Èks senatè depatman Nip lan, li deklare ke l ap batay sèlman avèk tèt li. Mwen menm mwen kwè se avèk sèvo m mwen batay. Mwen pa batay avèk zam, mwen pa batay avèk lajan. Dayè, nou pa gen lajan, Jovenel pran tout boujwa yo, tout moun ki gen kòb, li mete presyon sou yo pou yo pa ede batay pèp la. Anben, nou menm nou pa gen zam, se Jovenel ki gen BSAP, se Jovenel ki genyen lapolis ke li fè tounen yon minis, li politize lapolis la, e n di fòk sa fini. Nou vle yon polis ki endepandan, e n pral goumen pou gen yon polis ki endepandan. Jovenel moute Jenèv, li chèche tout moun ki gen zam li mete ansanm kont la repiblik, anben nou menm n ap batay avèk de men nou, avèk sèvo nou, avèk lalwa, avèk konstitisyon e anba limyè demokrasi. Lòt kote gen mesye Youri Latortue ki avèk Edmond Supplice, yo menm k ap sipliye la a, k ap fè de deklarasyon nan mezi pou yo kapab jwenn liberasyon Nenel Cassy trè to. E Youri Latortue, èks prezidan chanm Sena a, li deklare se pou ke Nenel Cassy jwenn liberasyon n dan limedya. Men, èske otorite peyi Dayiti yo, avèk polisye yo ki yo menm gen ti monnen nan pòch yo, daprè deklarasyon Jovenel Moïse ta fè, li ogmante salè mesye yo e l te ba yo yon kantite de veyikil, moto ak machin pou yo kapab fè travay la, pe enpòt kote ke sa ta ye. Èske mesye yo menm yo pral libere mesye ki li menm pote non Nenel Cassy kòm etan èks senatè de la Repiblik? Se kesyon k ap poze. Bò kote lè Pòdepezyen, Pòdepezyèn, malgre la sitiyasyon du pays avec la question de départ Jovenel Moïse et sans oublier dosye kidnapping nan k ap pran chè e ankò coronavirus la yo ta fè konnen ke k ap ogmante de jou an jou nan peyi Dayiti, sa pa anpeche ke pou yo menm yo rete ap ret tann avèk de pye yo kwaze kanaval ke ap genyen nan zòn lakay yo nan vil donk Pòdepè pour la première fois. Nan optik sa a, yo deja fòme yon komite ki li menm deja genyen 10 moun ladan l. N ap site yo yonn apre lòt, Josué Alusma ki se mè prensipal lan, Wisley Dodroy, Nathalie Petitjean, Fedner Raymond Destima, Montfort Thélusnor, Marc Elie Tassy, Gabar Emmanuel Saintil, Jean Rodley Jean Baptiste, Hérold Philama Justilien, Daniel Compère et Hervé Germain. Se non moun sa yo yo menm ki pral genyen pou yo kapab dirije dosye kanaval la nan vil. Pòdepè k ap gen pou òganize kanaval pou la premyè fwa e malgre jan sitiyasyon peyi a ye, se sa ke yo menm y ap pretann. Nelson Jeune se non chofè sa ki li menm k ap kondwi otobis ki kidnape pa dè ravisè ke yo menm yo pa arive idantifye. Nelson Jeune se chofè otobis k ap dirije Pòtoprens, Jakmèl ki li menm kidnape mèkredi swa lan pou rive jedi maten ki se 21 janvye 2021 an. Lòt kote, ankò an tèm de enfòmasyon, n ap fè w konnen ke genyen kèlke elèv ki yo menm pran lari an la a, y ap mande yon ti lapè, yon ti soulajman nan kestyon kidnapin nan. Anpil elèv yo menm pran lari an pou koze kidnapin nan k ap mande kilè ke sa li menm l ap sispann. Medam, mesye, pa bliye ke ou sou pak, se tout enfòmasyon sa yo ke n te genyen pou ou. Rete konekte, nou ap fè anpil rechèch pou ou, pou n kapab vini avèk dè enfòmasyon k ap itil ou e k ap trè, trè, trè enpòtan pou tout kominote ayisyèn nan.